Salut mes chers amis, mèsi dèske w retounen ankò sou chanèl pa w la Creole Leadership Ministry. Mwen se sèvitè pa w Edison Sena, nou vle chak semèn pote bòn nouvèl la ba ou avèk lanmou. Semèn sa m gon sijè ki trè enpòtan, m konnen ou pral renmen l. M gon zanmi m t ap pale avèk li ki mande m, ki di m konsa, e moun ki pa janm tande pale levanjil yo? Ou di ke se Jezi Kris ki le sèl chemen, la vérité, la vie, nul ne vient au Père que par lui. E moun ki ap viv nan ekstremite de la tè yo, si yo mouri, yo pa janm tande pale levanjil sa, èske Bondye ap mennen moun sa yo nan lanfè? Bèl kesyon, pa vre? Let's talk about it. Mèsi zanmi dèske w rejwenn nou ankò sou chanèl pa w la jodi a m di nou nou gen yon topic ki vrèman enteresan. Antretan si w poko sign up, ou poko abone, make sure you do that. My birthday is coming up September 21st. M ta renmen gen 40 zanmi ki like ou abone ansanm avèk nou sou chanèl. Yon zanmi m dènyèman nan yon etid biblik li t ap fè ki poze m kesyon sa a. E moun k ap viv dans les extrémités de la terre ki pa janm tande pale de Jezi Kris ou de yon sovè. Èske moun sa yo, èske Jezi Kris li menm ou Bondye pral jwenn avèk moun sa yo, li pral jije yo epi li pral voye yo nan lanfè akoz ke yo pa t tande pale levanjil? Ki pozisyon pa w? You know what? M ta renmen, paske anpil moun lè y ap gade pozisyon sa, yo pa dakò èske pou gon Bondye ki pral voye de moun al nan lanfè paske yo pa t janm tande pale de li menm. Ann pale sou sa. Bondye ta renmen ke tout moun sove. Li di nan Labib, si w li nan 1 Timote chapitre 2 vèsè 4, ou di mwens nan 2 Pyè 3 vèsè 9, Bondye ta renmen tout moun sove. Sepandan, moun ki pa janm tande pale de li yo, li pa pral jije yo apati de sa yo konnen. Li p ap jije yo apati de sa. Men pito, li pral jije yo sou sa ke yo konnen de li menm. Kounye a w ka mande, men Edison, kisa ke moun sa yo konnen de li menm, piske pa gen moun ki evanjelize yo? Genyen de tip evidans ke Bondye bay tout moun, kèlkeswa kote ke w ye nan lanati ou kèlkeswa kote yo ye sou latè. Nou rele sa yo de sous de verite ke Bondye revele a tout moun, kèlkeswa kote ke w ye nan lemonn. Premyè sous la, Bondye moutre nou avèk tout evidans ke l egziste. Ou kapab wè sa nan Labib. Li di nan Sòm 19, vèsè premye, que les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste sa présence. Ou kapab toujou li sa tou nan Women chapitre premye vèsè 19 a 20, kote ke l moutre ke tout moun, kèlkeswa kote ke w ye, gen chans pou obsève egzistans Bondye nan lanati, nan tout kakwen latè. E dezyèmman, nou gen sa yo rele la lwa moral. Ou nou konprann sa m ap pale a wi. Lide ke ou gen yon konsyans lakay ou ki ede w, pèmèt ou diferansye antre byen e mal. Chak moun gen sa yo rele konsyans lakay li. Pòl t ap pale avèk legliz an Women, kote ke l t ap esplike Jwif yo e Jentails yo ke Bondye te bay moun tout evidans ke l egziste, e menm sa ki pa t gen lalwa yo, menm sa ki pa t genyen Tora yo, men l te pale ansanm avèk yo. Ann li ansanm avèk mwen nan Women chapitre 2, vèsè 15 a 16. Il montre que l'œuvre de la loi est écrite dans leur cœur, pour leur conscience, en rendant témoignage à leurs pensées, s'accusant ou se défendant tour à tour. C'est ce qui paraîtra au jour, selon mon évangile, Dieu jugera par Jésus-Christ les actions secrètes des hommes. Sa vle di ke Bondye bay lèzòm konsyans e l revele tèt li dans la nature. So, tout moun gen abilite pou yo fè diferans antre byen e mal. Sa vle di ke moun kapab, p ap janm, ki di ke yo pa janm tande pale de Jezi Kris yo, kapab reponn apati de limyè ke Bondye bay dans la nature e sa ke l mete nan konsyans yo. So, lè w konbine konesans ke Bondye revele, swa nan lanati, jan n sot pale a, oswa nan konsyans lèzòm, ke l mete lakay yo, nenpòt moun, kèlkeswa kote ke w ye a, Bondye, yo kapab gen yon fason pou yo al kot Bondye, e Bondye, yo kapab jwenn padon, e Bondye kapab ba yo yon nouvèl vi. Alò, sa yo se evidans ke nou sot gade. Pran egzanp de pèsòn kòm Abraram, ou dimwens kòm Noye, ou yon pèsòn kòm Jòb. Nèg sa yo nan Labib, Yo pa t genyen yon Tora, yo pa t genyen yon Koran, yo pa t genyen yon Ansyen Testaman, li potko menm ekri. Men akoz ke yo te kwè nan egzistans yon Bondye, akoz ke yo te gen lafwa ke gen yon èt siprèm a yo menm, fwa yo sove yo. Ou wè kote ke Bondye rele Abraram le père de la foi, kòman ke Bondye parye sou lavi Jòb. Se akoz ke fwa yo ki te fè yo sove. Kounye a, ou ka mande, e moun ki malgre tout evidans e revelasyon ke Bondye ofri lanati, nan lanati ak espri ki limit ki nan kay yo, ki toujou ap rejte egzistans Bondye? Well, tout moun gen opsyon e yo gen chwa, yo gen free will pou yo aksepte ou rejte evidans egzistans Bondye. Bondye pa yon tonton makout. Li pa ka fòse moun pou l kwè l nan egzistans li si yo pa dakò pou yo resevwa l. Ou kapab di toujou, e si se pa chans yo, podyab, yo te fèt nan yon lòt nasyon, yo te fèt kote yo te ye a, nan tribi ke yo te ye a, nan tribes kote yo ye kounye a, nan Himalaya, yo pa gen chans pou vin aksepte Jezi Kris. Ditou pa. Labib deklare ke kote w fèt la ak nan lè ke w fèt la, se pa yon aza ou yon aksidan. Okontrè, se Bondye ki deside ki kote e ki lè yon moun ap viv. Nou ka konkli ke pa gen yon moun ki ka pèdi ou ki pap al nan syèl akoz ke se yon aksidan istorik ou jewografik ki fèt. Tout moun ki vle, frè e sè, tout moun ki vle, tout zanmi m yo, ki ta renmen sove, kapab sove. Chwa lavi etènèl mwen menm avèk ou, li vrèman chita nan de pla men. Pòl t ap pale a yon pakèt moun nan vil Atèn ki te prèske gen menm filozofi sa a. E men ki sa l di nan Actes chapitre 17, vèsè 26 a 27, e li di konsa: Il a fait que tous les hommes, sortis d'un seul sang, habitant sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Il a voulu qu'ils cherchassent le Seigneur et qu'ils s'efforçassent de le trouver en tâtonnant, bien qu'il ne soit pas loin de chacun de nous. Sètadi ke Bondye kreye yon fason pou moun, depi w ap chache li, ou kapab jwenn li. Quick recap. Èske si yon moun pa t gentan konn Bondye, kèlkeswa kote l ap viv nan ekstremite latè, epi l pa t janm konn pale de levanjil, èske si l mouri li pral nan lanfè? Unfortunately, wi. Paske gen twòp evidans ke Bondye bay, swa nan lanati, swa nan konsyans lèzòm ke n twouve, swa sou nan papye ou nan labib ou dan lanati, ki pou ka ramne yon moun a Jezi Kris. So, Bondye p ap jije yo sou sa ke yo pa konnen, men l pral jije yo sou sa ke l ba yo, lanati e lakonsyans. Men lide jodi a se pa pou nou debat de moun sa yo ki pa t konn Jezi Kris, èske yo pral nan syèl, èske yo pral nan lanfè. Paske Labib klè, li di ke personne ne vient au Père que par lui. Jésus-Christ est le chemin, la vérité et la vie. Kòm kretyen, lè nou tande ke gen moun ki nan latè ki poko konnen pale de levanjil, li ta sipoze yon motivasyon pou nou menm pou n al chache yo, pou n al dèyè yo, pou n al pale de levanjil. Sachant que la grande commission n'a pas été donnée seulement aux pasteurs, aux leaders de l'église, mais la grande commission a été donnée à tous les chrétiens, tout moun ki kwè nan Jezi Kris. So, menm si w poko ka ale an End, menm si w poko ka ale an Afrik, menm si w poko ka ale an Tchekoslovaki ou Russia, ou pa ka al lakay ou Ayiti pou evanjelize, ou ka kòmanse avèk vwazen w lan, avèk coworker w la. Ou kapab toujou fè chache yon fason pou pale avèk li, paske ou pa ta renmen wè, menm jan a Bondye, wè ke yo al nan lanfè. Nou gen de videyo ke nou poste nan paj nou an ki k ap montre w kòman pou evanjelize. Learn about how to do that. Paske rèv Bondye se pou l wè nou tout al nan syèl pou nou viv ansanm avèk li. M espere ke m te reponn kesyon sa. Mèsi zanmi dèske w te pran le tan pou te gade videyo sa ankò. M espere ke ilistrasyon e vèsè ke m ba w yo ede w a reponn a kesyon sa. Pa neglije rele nou ou mete kòmantè w yo anba paj sa. Make sure ke w ede m pataje levanjil la pa pataje avèk zanmi w. Fèt mwen ap vini. M ta renmen ke gen 40 lòt moun, m pral gen 40 an ki abòne yo avèk paj sa. Sa se kado ke m ap mande nou. I'll see you guys next time. M toujou di l chak semèn. When you know better, you do better. God bless you. Bye bye.